li pa di ki bò. Oh, wè. Baz mwen, wè. Nah, wè. M pa nan frè, m pa nan frè. 2000. M pa nan frè. Kolo gade konsa. Mwen se frè m. Madanm mwen pa fè m bagay sa, lè w gen ti bouzen lanmou. Lè w wè lè w gon fanm ki eklere, pa pè l pale avèk envè nèg la. E sa fè m pa ranmase ti bouzen, ti manman chiteng, ti manman redeng. Madanm ou pa fè bagay sa yo. I don't give a fuck, l ap respekte m menm la. E w gen ti manman vlenteng nan men w, manman trèchi, manman pip. Milt Magic, mwen menm la si nou pa ka fè show pa fè show. Truth or dare aksyon dwe fèt yon ti bo silvouplè ant Eliante ak Babou sou bouch split the point team Eliante team Babou. Magic, si son foli madivin ki moute w, ou gen dwa chèche yon moun ou bo l pou kont ou, mwen m pap bo. Babou di li pap bo. Non, di sa Babou di a, se foli. Sa se ou menm ou ka bay repons lan si w pa derespekte moun. Ok Babou. De Martina, team Molly. De mom bebe we love you so much team Molly. Cassandra ki se yon fanatik show a, Team Eliante pa fè anyen san yo pa vote 3000 pou ou. Chak nan nenpòt moun li ye se biznis kap fèt Team Eliante chérie I love you. Mèsi Mèsi Music by Sky ki fèk pran gold member. Guys map mande nou silvouplè chak fwa yon moun pran gold member silvouplè ann bat bravo paske sa sipòte nou e show a guys. Ok de Mika sa fè dènye fwa mwen ekri sou sa. Nou ta renmen Jerry ak Yòyò make peace. Kanpe bay men do it for your fans kill the tension you squashed it already and Esther go comb your hair we love you guys team everybody. So yo mande pou ou menm avèk Yòyò bay yon akolad. Si m ka fè sa pou pèp la wi. Hein? Li poko vote pou sa. Jerry? Yo poko vote pou sa. Mwen k premye. M bezwen vòt. Mwen menm m bezwen vòt. Yo poko vote pou m fè sa. Nèg ki bezwen pwen pou di. Ok guys, yo pa gen tansyon an stil la, yo pa vle bay akolad. Reina j'aime beaucoup ta personnalité de Sweet 27 pou team Reina. So nou gen Ok guys pa bliye fò nou pran gold member ok lap li pi avantaje pou show an merci ak moun kap pran bronze yo. Wi yeah ou ti jan pal Reina. M te reponn deja wi Kolo sa ou pran mizè sou sa. Non men li pa Reina sa m te konnen an menm. Tout moun yeah tout moun ok de Valbrun team Yo di menm a Kendy ki la. Oh li fèl timid. Eske Starboo ka ba nou vrè rezon ki fèl te goumen avèk Esther ki pwoblèm yo te gen ki pwoblèm yo te genyen? Yo te wè pwoblèm mwen te genyen paske li te jis di m shut the fuck up kounya m te di lè m vini. Anvan show a te kòmanse? Yeah, avan show a te kòmanse kounya la m di make me so li di m see you when I see you tankou l ap wè m lè l wè m. So m vin tou pare. Ok so yeah so you did tell her Yes. shut the fuck up right? Yes. Ok ok so se poutèt sa yo te goumen so ok guys. Wi yo date, date yo t ap date. Ok so al Datou di Jerry jodi an mwen wèl un peu plus relax li pa sur li pa sur li pa sur la défensive mwen renmen sa di tèt planèt prepare yon lòt account YouTube mete la an ka poum poum fini.